Sa k genyen ti kouzen menm? Ou pa jan ti moman an gou menm. Wi menm. E ann toujou gen renmen gen ti manba nan men. Si misye vini la, m tou pran ti manba, salad, byen desann la. Wi menm, byen desann nou pran ti dlo dèyè. Ti dlo bwa manba, bagay ki gou. Ou pa renmen bagay sa? Oh, kouzen. Bagay ki gou wi menm. Bagay gou anpil wi. Men bagay sa. Annik peze yo la, ti pase manba. Pase ti manba nan bonbon. Chèt min! Oh, a nou peyi mesye! Grangou anpil la mesye! Kote m te ka jwenn patnè m yo mesye? Pou mwen, sa m te ka jwenn nan men yo. Bagay yo pa bon non mesye, bagay yo di! Mwen menm tounen gran mafya. Gade nèg yo t ap manje bonbon sèl. Gade, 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 gade. Sa k gen la mesye? Oh, sa k gen la frè? E de ou m ap pale la. Sa k gen la mesye? Oh, gade nèg yo t ap manje bonbon sèl. Mesye, ban m ti kal non mesye. Non, monchè. Ah, m kite manba lakay mwen. Mwen konnen bon mwen nou t ap manje bonbon. Nou pa bon men mesye. Jan nou konnen nou renmen manba mesye. Nou manje anpil cheri. Jan m konnen nou renmen manba n ap fè kaka mesye. Ebyen si w te vin avè m. Ok mesye, mwen menm avè m n ap fè chita. Ah cheri, sa w fè? Ebyen m ap vin a manba a pou nou le patnè. Ebyen m lage men. Ah cheri. Alèz. Pridan. Frè m ta vin a manba epi li vle pou m bay bonbon. Ah se kaka. Ann ale tande wi. Ok, yo manje tout bonbon sèl yo. Jan m fòkè, kè. Yo pran twalèt wi. E nèg yo renmen manba. Pral fè yo pa, pral fè yo manje kaka m kanmenm. A sa yo fè a fò m fè yo peye dyòl yo kanmenm. Mwen menm wi mafya. Ok. La ok, e la m pral twalèt la. Oh, m te tou mache a chache mi mesye. M te tou mache a chache mi. Ti twalèt tande men. La wi mesye. Twalèt sa te sere wi apa. Ok, fini. Pral fè nèg yo yon bagay. Ok, pral fè nèg yo, pral fè nèg yo peye dyòl. Sa k genyen ti kouzen? Nou poze nou pa janm ko wè misye vin ak manba non. Oh, linèt sa fèt vini menn. Oh, sa GP men. Eh, sa premye a bon la men. Bay G pou pase ou men. Jesus! Eh, ba ti ba solèy m ap mete men. Se granmoun frè. Wi men. Oh, sa va misye k ap vin nan ti kouzen. Oh, gade, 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 gade. Oh, frè m cheri. Sa k genyen? Ah, mwen ba nou ankò, mesye. Nou konnen m renmen nou. Hey, sa k gen, mesye? Ah, bon, nou t ap manje bonbon sèl. Pa bliye bagay sa, monchè. De manba n ap pale la kounya. Sa k gen kot manba, cheri? Manba, m chaje manba, men. Se sa m renmen avè w la. N ap cheri. Jan n t ap manje bonbon sèl, nou pa t n ap cheri. Ah, cheri, sa w ap fè la, cheri? Sa w ap fè la? M konnen w pa pran mal pou mal ou menm. Pa enmède l! M konnen, m konnen piti Bondye m ye, epi lè nou t ap manje bonbon sèl, nou pa t ban mwen. Grangou a eme. Ok, mesye, nou konnen e patnè m nou ye, mwen menm, shit. M te ka vin avèk ti chache a pou nou, men nou konnen, m pa fè ti chache ankò, mete nan ti chache sa. Woy! Ah, cheri, cheri. Mwen m pa Pa toujou ba nou li, bon, depi w ba nou manba, cheri. Depi w ba nou manba, yes. Pridan, cheri. E ki gou manba sa gen? Gen non manba ki gou? E, sa misye fè nou manje la? Misye fè nou manje kaka kouzen. Woy! Gyèt! Ti kouzen? Oh, nan nan bouda misye monchè. Oh! Se fè nou manje kaka. Vye kaka. Misye fè nou manje kaka l manba. Wi men. Ah, men misye, men misye. Men e pa misye k ap vin la? Wi men, men misye. Oh, n ap tou kwaze avè l la, n ap pran l la. Ah, men mafya, ou wè jan nou pral pran l. Yo, m ba l! M gen bonbon sèl li men. Vini mwen. M gen bonbon sèl li ba ou men, men. Li bonbon sèl nou an, li manba, nou mèt manje l nan mèt.